Lè w se yon gason ki twò fidèl, lè w bay fanm twòp tan w, w ap soufri anpil. Antouka, e pa wè yo wè lavi. Ok! Paske fanm pa renmen gason ki twò safe. Woy! Woy, m pa t tande sa! Depi w toujou la pou li, ou ba l twòp tan, li pral santi w kole nan bouda l, ou jennen l, ou nwi l, epi l pral kòmanse pase w nan kaka. Klè, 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 klè. Paske fanm pa renmen twò alèz, fanm renmen konpetisyon. Men, John, m sezi, m kouche, m pa janm leve non. Depi w toujou la pou li, ou pa met lòt anfas li ki pou ap anmède l, li panse pa gen lòt fanm ki egziste pou ou. Ou di yonn nan pa santi bon. Ou di yon pawòl ki pa santi bon. Lè ou di yon pawòl san pafen. Anpil gason viv eksperyans sa. Depi wè yo ba nou twòp lanmou, nou santi nou twò alèz. Efektivman vre sa, li di ak yon pakèt reyalite. Nou anvi kreye zen, nou anvi fè kaka, nou anvi derespekte moun nan.